Si nou remake la, la n ap wè se nan travay mwen m ye. Pa vre? La m nan break, ok? M poko menm manje men m resevwa yon voice nan telefòn mwen ki di m, Merizier, prese prese fè yon videyo pou moun k ap sot Ayiti k ap antre nan pwogram Biden nan, pou moun k ap sot Brezil, k ap sot Chili, k ap antre nan peyi sa ki pa konn sistèm peyi a, ki ka pran nan cho pou nenpòt ti bagay. Epi dam nan di m prese fè videyo a. M poko menm manje menm nan poz mwen ye, epi m deside m pou m kouri pou m fè ti videyo sa. Avan m kòmanse, ban m retire gan sa yo nan men m, epi ban m retire name tag mwen. Voice mwen resevwa nan men dam nan, dam nan di m konsa, Merizier, se yon mesye ki sot Ayiti ki antre nan pwogram Biden nan. Misye ale lekòl, l al aprann pale anglè. Lè misye rive nan klas la, misye jwenn yon dam li renmen. Misye wè dam nan leve l soti nan klas la, misye soti dèyè dam nan. Dam nan antre nan douch, l al fè bezwen l. Sa vle di nan twalèt. Misye antre nan menm kote dam nan antre a. Sa se youn nan pi gwo erè misye fè ke l pa gen dwa fè l. Paske pa bò isit, gen 2 twalèt, youn pou fi, youn pou gason. Menm lè ou pa ta ko konn li anglè, men w ap wè imaj yo kanmenm. W ap wè kote yo mete pòtre yon fi kanpe avèk rad sou li. Epi w ap wè kote yo met pòtre gason avèk pantalon sou li. Sa vle di bò sa se pou gason, bò sa se pou fi. Misye antre kot fi a antre a. Fi a antre, li chita sou bouch twalèt l ap fè bezwen l. Men kote fi a antre a gen yon lòt ti pòt fèmen. Men ou konnen depi w antre anndan twalèt la, pati pye w, moun ki kanpe deyò a l ka wè l. Men yo pa ka wè bout tèt ou, yo pa ka wè bout anba w, men yo ka wè bout pye w. Sa vle di gen yon espas ki vid anba. Ebyen nan espas ki vid la, misye pran telefòn li, li foure l nan espas vid la, l ap fè videyo dam nan ki chita sou bouch twalèt la, l ap fè foto. Lè dam nan remake sa, ploup li sot deyò l wè misye ak telefòn nan nan men l. Dam nan pa di misye anyen, l al nan ofis dwat. L al di sa nan ofis lekòl la. Lekòl la menm rele polis. Yo vini yo mare misye de zèl. Èske w panse chak Ayisyen k ap pati kite Ayiti, lè yo rive nan epòt peyi kote yo rive a, yo pa ta sipoze teste mantal yo pou yo wè? Pou yo wè èske Ayisyen kòrèk? Èske Ayisyen oke? Sa vle di, ou pa konn sa, li pa bon? Fò kòmsi fòk gon moun ki pou fè yon videyo pou ki vin esplike w sa. Ou antre nan twalèt yon fanm ke ou pat gen dwa antre la menm. Sa se youn nan pi gwo erè w fè, ou pat gen dwa antre nan bò sa. E ou antre a telefòn ou nan men w, w ap filme. Yon moun ki chita sou yon bouch twalèt, yon fi li ye. E pati sa pa pou ou. Èske w panse gen dlo ki ka lave misye? Pou nou menm Ayisyen, tout bagay pa anyen pou nou. Ou wè sa? Sa se yon zak malonèt li ye. Sa se yon krim li ye. Sa, li ka al nan rikòd misye yo mete l feloni. Sa sèlman ou wè la. Sa sèlman, ou ka di, oh, oh, sa sèlman gen dwa fè misye pa gen dwa janm gen papye isi. Sa ka rive yo kite l nan peyi a yo pa depòte l. Sa sèlman gen dwa fè l pa janm gen papye isi. Sa se yon krim li ye. Wi ou ka di m pa pale anglè, m pa t konnen, m pa wè. Men gon pòtre, gen pòtre fi, gen pòtre gason nan pòt yo, ou ka wè. E enbesil ke misye ye ankò, lè polis yo vini, pa gen pwoblèm yo, polis yo t ap toujou wè wi. Paske yo pase kamera, yo wè misye antre nan pòt la vrèman vre. Se lè yo vini, se lè polis yo vini yo pran telefòn misye, y ale yo jwenn videyo a still la nan telefòn misye. Se pou m ka moutre w Ayisyen pa byen, mantalman nou pa byen. Mwen menm lè m vini si m te gen chans pou m t al nan seminè nan Katolik Charite. Anpil nan nou menm pa gen chans sa. Moun kote nou tonbe yo pa di nou sa. Oubyen anpil nan nou menm tou, depi nou vini nou wè yon sèl bagay, travay al fè kòb. San nou pa bezwen konn anyen de, san nou pa bezwen konn anyen nan peyi a, kòman peyi a dewoule. M te gen chans pou m t al nan Katolik Charite, pou m te fè 15 jou. Pou m t al nan seminè. Moun ki t ap fè kou pou nou an, li rele Anbraz, yon Ayisyen. Pou y ap esplike w kòman peyi a fonksyone. Ou pa moute machin moun ou pa konnen. Ou pa bay moun woulib nan machin ou ou pa konnen. Ou pa prete moun kòb. Ou pa gade moun nan je fiks. Nan peyi sa. Nou menm Ayisyen depi nou renmen yon fanm, fòk se gade pou nou gade l nan je fiks pou nou moutre fanm nan ke nou renmen l. Enben pa bò isi li pa konsa. Pa gade moun nan fiks, depi w gade li di way. Sa k genyen? Ou pa gade moun nan je fiks, isit ou pa prete moun kòb. Isit nenpòt sa w wè k t ap pase, nenpòt gwo krim ye, nenpòt gwo aksidan, pa rale telefòn ou pou w ap filme. Kès ki ba w dwa pou w ap filme aksidan, pou w ap filme sa k ap pase nan lari? Sa w ye, FBI ou ye? Ou pa gen dwa pou w ap tepe vwa yon moun pandan l ap pale avè w san otorizasyon l. Sa w ye, FBI ou ye? Si moun nan konn ou tepe vwa l san l pa t ba w otorizasyon, li l ap trennen w lajistis. Tout bagay sa yo fò nou prè pou yo. E sa k fè m di w chak Ayisyen k ap kite peyi Dayiti, nan nenpòt kote yo rive nan peyi kote y ap antre a, yo ta sipoze teste mantal yo. Pou yo wè èske yo oke. Kòm ou fè antre nan yon peyi, ou vin chache lavi nan yon ti pwogram Biden ou antre. W al lekòl wi, ou fè yon bon direksyon, bravo pou ou. Men al lekòl, al aprann pale anglè, al aprann pou wè si w ta met tèt ou deyò nan peyi a. Pa al dèyè met tèt ou nan pwoblèm sa. Men kounye a w de zèl anba kòd nan men lapolis, ou pa konn sa yo pral fè avè w kounye a la. M ap esplike w kòman yon zanmi m isi pa janm ka travay isi. Misye al kouche avèk yon fi. Fi a gwòs pou misye. Misye mande fanm nan pou l retire pitit la. Fanm nan di non l p ap jete pitit li. Misye pa di l anyen. Misye achte sitotèks li, epi l al nan relasyon avèk fanm nan. Anvan misye al nan relasyon avèk fanm nan, nan chita pale, pale, pale konsa, epi y ap bwè, epi misye bay fanm nan sitotèks, san fanm nan pa konnen. Epi misye al nan relasyon avèk fanm nan. Pandan misye nan relasyon avèk fanm nan, nan pase men, nan pase men, nan pase men, nan pase men nan devan fanm nan, pase men devan fanm nan, misye gen de grenn anba men l epi l fouye anndan vajen fanm nan. Froup! Apre sa, li tonbe fè sèks avèk fanm nan, li tonbe fè vag avè l. Epi yon ti tan apre, san koule sou fanm nan. Psss! Fanm nan pa t vle jete pitit li. Lè fanm nan wè san vide sou li, lè fanm nan tatonnen, tatonnen, li wè bout grenn ap sot anndan l. Lè fanm nan gade, li wè se sitotèks. Fanm nan rele polis. Yo mare misye de zèl. Misye la, li lage, yo pa depòte l non. Men li pa ka travay. Misye pran 4 an prizon. 4 an prizon. Epi pil demach mete l deyò. Pa ka travay, felony. Sa son krim li ye. Nan peyi pa nou sa pa anyen. Yon fanm ansent pou ou, e kit li vle kit li pa vle, ba l gwo presyon la fout li gwo kalòt nan figi l epi jete malpwòpte a, m fout di w jete l. Men pa bò isi pa konsa. Fanm nan di w li pap jete l, li pap jete l epi fini. Men kòman on nèg pran 4 an prizon epi l felony la li pa ka travay nan peyi a la. Li pa ka travay. Ebyen malere sa vini ki fè bagay sa, sa son krim li ye pou ameriken. Pou nou menm lakay nou sa pa anyen. Son foto w tap fè, son ti videyo w tap fè. Lakay nou nan peyi nou sa pa anyen. Ebyen la se youn nan pi gwo krim misye fè. Premye krim nan misye pat gen dwa antre nan pòt sa. Pòt sa se pòt fanm li ye. Wi se vre ou pa li anglè men l gen pòtre moun yo ladan l. Ou wè yon fi kanpe nan pòt la avèk wòb sou li. Lòt bò ou wè se yon gason ki kanpe avèk pantalon sou li, chemiz. Ou gentan konn bò sa se bò gason. Pou m fini videyo a, ban m esplike w kòman yon dam m te sot Brezil avè l ankò, li vin la l gentan depòte. Li pa menm fè 3 zan nan peyi a l depòte. Manmzèl li menm se stil gason l genyen, se mete mayo, menm jan gason epi kepi l toujou yon bò, bagay a yo, pantalon, tenis, menm jan gason. Epi l achte yon ti machin lawoyo l fou. Fèk achte yon ti Honda, epi l pran lari. Epi devèn pou li, li t ap bwè kleren. Epi rès boutèy kleren an nan bò sa a. Nan lòt bò chèz la, epi l ap kondi, epi polis kanpe l. Devèn pou li, devèn pou malerèz la, polis kanpe l jou sa a. Lè yo kanpe manzè ap kanpe l, y ap poze l kesyon, yo di kot manzè, kot lisans ou? Epi sant kleren an al bat polisye a. Lè yo fouye yon aparèy anndan bouch manmzèl pou yo kontwole degre kleren an, nan ki nivo li ye sou manmzèl, yo jwenn nivo a depase. Manmzèl pa t gen dwa chita la dèyè yon volan. Dezyèm lòt bagay la, l fèmen boutèy la bò kote l la la. Lè w gon kleren nan mouda, lè w gon kleren nan machin ou, menm lè l poko debouche ditou menm, mete l nan mouda kòf machin nan nèt! Nèt dèyè nèt! Si yon polis kanpe w, lè yo wè boutèy la dèyè nèt, pa gen pwoblèm. Lè yo mande w si w gen zam sou ou, ou di wi men zam ou jis dèyè nèt. Se sistèm peyi a sa. Anpil nan nou menm n ap pran nan cho. Nou vin la, nou pa chache konsèy. Nou vin la, moun ki te la anvan nou, nou pa ba yo respè. Nou pa ba yo valè. Sa vle di nou vin la, nou la tou. Nou la tou. Men moun ki la anvan nou yo gen kèk bagay yo konnen. Lè nou vin nan peyi sa, tout ti bagay ou konnen nan peyi w ki pa anyen, enben pa bò isit. Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, nenpòt lòt peyi, se yon pakèt bagay li ye. Se yon pakèt bagay li ye. Antouka, m ta swete Ayisyen sa a, e ki nan prizon an, yo fè demach pou li pou yo lage l sou bòn, menm lè l p ap janm anyen nan peyi sa a, paske bagay ki rele papye a, li gen dwa pa janm manyen l, paske sa se yon krim li ye. Yo ka mete dosye feloni sou misye. Ou antre nan yon douch kote ou wè fi, epi ou antre avèk telefòn nan men w ap filme. Chak Ayisyen k ap pati kite peyi Dayiti, yo ta sipoze teste sèvo yo, mete yon aparèy bò tèt yo la pou teste sèvo yo, pou yo wè èske yo oke. Antouka.